Anpil nan nou konnen ke m pral reprezante Ayiti nan House of Challenge. Ebyen, yo lage yon challenge kote ke chak grenn jèn ki ta renmen reyalize yon bagay pou peyi an, ka fè videyo pou yo eksplike pwojè a, e fòk pwojè sa benefik pou tout pèp ayisyen an nèt. E nan 5 jou m ap chwazi. E si m ta genyen, alò mwen dwe genyen, kòb sa m ap bay jèn sa ke m te chwazi an, kòb lan pou l reyalize pwojè an. Se anviwon 15 000 dola ameriken pou reyalize yon pwojè nan peyi w. Donk nou pral dè kòb lan an Afrik e n ap vin reyalize yon bèl bagay nan peyi nou. Si w pa t konn sa k House of Challenge lan, jis make House of Challenge w ap konprann plis. Epi trè byento m ap vrèman bezwen sipò nou paske Ayiti nou nan batay. Lè w wè m di nou se nan nati gason ayisyen an pou yo mechan, pou yo malfektè a. Nou genlè panse e manti m ap bay. Ok, pou m gen mari m, ok, nou marye depi nan 3 zan nou gen depi nou marye. Pa gon jou m janm di w m renmen nèg ki gen gwo bwa. M pa janm ap plenyen pou m di w bwa w twò piti pou mwen. Ok, kòman fè pandan m ap netwaye kay mwen, mwen jwenn li sere yon bagay konsa. Lè m fè foto l m al gade nan Google, yo di m se yon ponp pou moun nan elaji bwa l li ye. Lè m rele l, m di ok, sa sa ye, paske depi kilè sa, lè m ap fè bagay avè l, m santi tankou bagay la ap dechire anndan vant mwen, ap dechire tankou pou l antre. Epi m al nan doktè, m al nan OBGYN, m di doktè konsa, ok, èske li nòmal mwen fin fè yon timoun, epi pou m wè, ok, chak lè m ap fè bagay avèk mari m, l ap pede fè m mal. Doktè a di non, men sa ka rive kòk mari w twò gwo. Lè m di l sa, m di l, mon gè l ap pran yon bagay anndan, w ap pran konprime anndan, m pa konnen. Li di m non, m p ap pran konprime non. Epi lè m ap chache Maclean, lè m gade, men sa m jwenn. On ponp l ap elaji grenn li. Lè m mande l, li di m wi, se yon bagay li pran, l achte pou l te ka fè boul grenn li vin pi kout. Li pran m pou egare, li pran m pou enbesil. Kounye a m mande divòs. Kounye a m wè l ap cho cho, l ap plenyen, l ap kriye, l ap fè makak. L ap fè makak. M mande divòs. Se mechan, mechan. Gason ayisyen yo mechan anpil. Kounye a m mande divòs. Kounye a la, m tande l ap vin di m konsa, wi, o e renmen m pa t renmen ni, l ap kriye, fè makak. Ok, ok, pou kiyès w ap pran l? Se pa pou mwen, paske m pa janm plenyen nan pye w. Lè m mande moun konsèy, yo di m wi, o m pa sipoze divòse pou sa. Se yon mank de respè l ye, respè l pa gen pou mwen. Si l te renmen m, se pa sa l t ap chwazi fè. Lè n ap fè bagay la, li wè jan bagay la ap fè m mal. Pou l kontinye, pou l ap pran bagay sa, se mechanste. Si se kèk bouzen deyò a ki di yo renmen nèg gwo bwa, se pa mwen menm li ye. Se pa mwen li ye. M ap divòse. Paske sa vre, m resi p ap ka pran l. M ap divòse. M sorry pou pitit mwen, paske m pa t vle leve pitit san papa. Men nan ka sa, m p ap kapab, m p ap ka sipòte l. Sa e vyole konfyans, mank de respè, e si moun nan te renmen w, se pa sa l t ap chwazi fè. Silvouplè, e m pa konnen ki moun ki nan sitiyasyon an, ok, si nou ka ban m yon ide, ban m yon konsèy, silvouplè. Paske sa vre, m p ap kapab, m p ap kapab, m p ap kapab. Sa twòp, sa resi twòp atò. Tout moun kap gade video sa ale sipòte Ayana kap fè ki gen yon konkou ke li menm li pre fè an Afrik. Nou menm se Ayisyen nou ye toujou sipòte ti jèn yo kap fè efò. Ebyen si nou wè pandan lap danse la ebyen se gwo efò kap fèt. Si w renmen video sa abòne pataje kòmante like pou nou kapab ankouraje. Hey guys, map fè nou konnen ke yap lage yon video sou kont NBCO TV an, kont YouTube li, a 8 è Togo lap 4 è Ayiti jodi an. Video ki gen plis views lan, yap bal yon iPhone. Se poko konkou an non, yap bal yon iPhone 17. Ok, kouri vit, motive pou nou ale gade video. Pa gad video lòt moun. Gade video pam nan sèlman silvouplè. Epi video a fè 10 jou aprè 10 jou yap retirel yap bay moun ki gen plis views lan yon iPhone. Fè tout 10 jou an motive pou nou te ka gen iPhone nan pou nou bat nan tout sans. Mwen renmen nou anpil. Viv Ayiti! Hey guys, m ap fè nou konnen ke y ap lage yon videyo sou kont NBCO TV an, kont YouTube li, a 8 è Togo l ap 4 è Ayiti jodi an. Videyo ki gen plis views lan, y ap ba l yon iPhone. Se poko konkou an non, y ap ba l yon iPhone 17. Ok, kouri vit, motive pou nou ale gade videyo. Pa gade videyo lòt moun. Gade videyo pa m nan sèlman silvouplè. Epi videyo a fè 10 jou, aprè 10 jou y ap retire l, y ap bay moun ki gen plis views lan yon iPhone. Fè tout 10 jou an motive pou nou te ka gen iPhone nan, pou nou bat nan tout sans. Mwen renmen nou anpil. Viv Ayiti! Hey guys, m ap fè nou konnen ke y ap lage yon videyo sou kont NBCO TV an, kont YouTube li, a 8 è Togo l ap 4 è Ayiti jodi an. Videyo ki gen plis views lan, y ap ba l yon iPhone. Se poko konkou an non, y ap ba l yon iPhone 17. Ok, kouri vit, motive pou nou ale gade videyo. Pa gade videyo lòt moun. Gade videyo pa m nan sèlman silvouplè. Epi videyo a fè 10 jou, aprè 10 jou y ap retire l, y ap bay moun ki gen plis views lan yon iPhone. Fè tout 10 jou an motive pou nou te ka gen iPhone nan, pou nou bat nan tout sans. Mwen renmen nou anpil. Viv Ayiti! Hey guys, m ap fè nou konnen ke y ap lage yon videyo sou kont NBCO TV an, kont YouTube li, a 8 è Togo l ap 4 è Ayiti jodi an. Videyo ki gen plis views lan, y ap ba l yon iPhone. Se poko konkou an non, y ap ba l yon iPhone 17. Ok, kouri vit, motive pou nou ale gade videyo. Pa gade videyo lòt moun. Gade videyo pa m nan sèlman silvouplè. Epi videyo a fè 10 jou, aprè 10 jou y ap retire l, y ap bay moun ki gen plis views lan yon iPhone. Fè tout 10 jou an motive pou nou te ka gen iPhone nan, pou nou bat nan tout sans. Mwen renmen nou anpil. Viv Ayiti!